Nou bat an pil bravo, felisite Edgar Leblanc pou kalite diskoul prononse sou tribune Nasyons Uni. Men li ekstrememan importan pou founi jegade ki sa Abinaderdi e ki aksyon la pose para denye tan yo la ansanm avek divers lot prezident nan Amerik Latina e nan Karaibla sou kesyon sekurite peyi da Iti. genye prezident Luis Abinader ki deklarè, si toutfwa, misyon multinasyonal la ta echwe nan peyi da iti gasom, mm -hmm. la Republik Dominikèn apre tout mezi nesesè pou l'proteje lakay li, pou l'proteje souveren tel, e non selman sa tout pou l'kontrole chak gren haisyen kap pase rentre lakay li paske li pap vle pou peyi la vin mèm jansèm avèk Haiti sa se youn, li pap vle pou touriste pa debake la Kali pwiske ou fè den milyon e den milyard de, milyar de dola nan linsa, e non sèlman sa tou soupla internasyonal, le yo ap chache peyi ki pi bel, kom si le yo tape Haiti, et ta Haitiye al pap aksepte pou ke la Republik Dominikèn, e bie, viv yon mouman kon sa, mèm yon jou nan listoal. Gason, pa raponsèm avèk diskou sa, e diskou gari koni, Sont. bon et d'abord on pense que abinade encore une fois a montré que c'est les mêmes capes dirigées pays il il y a autorités sur bout que la dirige à oublier que ou bien il faut nous rappeler que Boutet pas tech plus que pas ça c'est une deuxième et n'a pas pas païo a bénéficié comme sin de et puis bon parti en termes de capacité pour y'a fait manger en termes de capacité pour y'a E prodwi an temm de kapasite pou yo habite l, an temm de kapasite tou pou yo expose o deyo. Mm -hmm. Yo konekte avèk Porto Rico, e Haiti la pou lè anseman avèk yo, mèm jante yo konekte akuba, yo konekte avèk an pil lòt peyi ki, ou mèm pou ke tourisme antre lakay yo, pòske apatir de tourisme nou fon pakèt l'ajan. Efektiv. Boutèk yo genyen, fon babay tèt nou manti, ligon kote l favorize yo. Mè se pa tout naturelman sa fèt. sa ke yo rande bout te ya kom sin dadou produktif yo men, pou yo men. Abinade montè ke lge otorite, e li montè tou ke laka elistab, eleksyon sot fèt, li re-elu, epi li kontinye sou menm lign nan. Nou wekis al gade kom priorite an takke dirijan. Se vre Abinade gen bolen anvek nou, me defan fan fon rekul pou n gade eske Abinade apap koportel an yon om d'eta. Par apwa laka elibi, konn gade eske l pa komporte l komon om deta li menm, pou se pabliye li gen 8 a 9 milyon, preske 9 milyon Dominikensou kont li. Donk sa vezi ke li menm li kone ke l goun responsabilite avè pepli. Li fè deklarasyon sa, e, de sa Haiti, pou se ke efektiveman, le nabgade de Sakap Fethanayiti, li susceptib pou entrave, sekwite interyor, peyi, Republik Dominikensou, e se vrej. E se vre, nou ka toujou pa d'akor pwiske se Abinader. Nou ka toujou pa reme sa al diyan pwiske se Abinader, li gen kontansye ansaman vek pe me Parisien. Men la pou an tirwe ki lop analize, ouwe ke kom dirijan pe il, li pat oblije men ba nou rezon ki fe ke l fe deklarasyon sa. Ano lel ba rezon an tou, se pa waz ke, e ba pou Aïs se la pale, la pale pou... l'opinion publik internasyonal ki pral di l'ket, pou ki sa misyo oblije kape konsa konta isye, li ba dwen nou aken informasyon. Li ba dwen nou an yen kom rezon, men gen pa pa les Etats-Unis, gen konsen sekurite Nasyons-Unis, Tonton se gran fam yo, gran fam yo, gen menm sou tande ke jodi a pa pa l'ampil de l'espay, men son gran frey, oui, Sa vle di, l'Union Européenne attache anseman vek yo tout par rapport al Espagne. E de plus en plus, ou sa ti a fè ouverture sou l'ot kote. Jodi a, la Republik Dominikèn pa gen okèn problem pou l'fè biznis avèk la Grand Chine. Nou mèm nan ap goumè, pou nou rete yon bata avèk Taiwan la, pou l'banon si kob. Li pa gen okèn restriksyon pou l gen kooperasyon avèk la Chine. Li pa gen okèn restriksyon pou l gen kooperasyon avèk La Russie, t'allais bien. Mm. Y a quoi là avec nous là? Eh? Ici ou pas même qu'à parler de la Russie, ou pas même qu'à prendre un rapport où ils couvrent quoi? Bon, regardez les qui dit, il y a de gauche, y a la Russie. Bon, derrière ils font manifestation aujourd'hui, y a là pour pour charger mon manifestation contre la ça... Russie sur deux. Bon, Marcus, bon ça... me pose une question. Mm -hmm. Est-ce que c'est vle yo pa vle nge el, ou bien nou pa mette nan posisyon pou nge el. Pou nge relasyon komersyal ansema vek la Chine, ansema vek e, relasyon diplomatik, ansema vek la Ouissi, menm jan, an Republik Dominikène, gen yon, mkapap di, gen yon ambasade yeah. Ouissi, gen la Chine, et cetera. Ki sa ka peche nou gen el la menm? Ok, alo, kesyon se, eske mm. se yo empeshe nou gen el, ou bien nou pa vle gen el? Mais avant que vous me réponde à la question, il faut me dire que vous ne mm -hmm. pas seulement gagner, comme un si, rapport avec la Chine en termes de coopération État avec État, non Vous mm -hmm. ouvrez le portes pour que des Chinois qui ont l'argent en main. Vous Oui, ils chercher un terrain qui est beaucoup plus abordable. Mm -hmm. Parce que, comme si, concurrence qui gagne en Chine, non, c'est le domaine. Il est extrêmement mm -hmm. fort. Donc, est extrêmement fort. Il est l'autre côté pour mm -hmm. déposer valise Nous avons fait de gros investissements pour aller. Et comme y a la République dominicaine... Non seulement les non-régions tropicales, les non-régions, les non-régions, les climats plus tempérés, tout bas, et ça, yo vine là, yo vine vin investir là-dedans. Parce que yo connaissons construire chaîne d'hôtel, si yo construire restaurant ensemble, yo capable de faire l'argent en République Dominicaine. Et yo vine, ça veut dire pas seulement coopération l'État avec l'État, yo vine en République Dominicaine, yo habite, yo fait petite, commencez à gagner plusieurs générations de Chinois en République Dominicaine. Gagner des Chinois en République Dominicaine, c'est... Exactement. Ouais. Yo, parle, yo, yo pa le, yo va preske pa le chinois, espanyol yo pa le, e la ou fèt. Donk sa ve di, bon kominote, moun ki soti an chine, ki tabli an republik dominiken, de kwa ki permèt ke kooperasyon sa li mèm li renforse de jou an jou. Mè mm -hmm. kou na kèsyon, se, se ki, eske esk se an peche yo, an peche yo, ou bi an peche nou, ou bi se vle n'pavli. Nou ka an ni gade sak fèt l'ot bo. Se nou mèm ki pa gen ase de dimensyon, pou nou ren nou autonome par rapport avèk Tonton Sam, par rapport avèk Union Européenne, par rapport avèk on seri de lot peyi ki konstituye yo an yon instance ki yore le kouk goup ki fèk yo konstituye yon instance ki yore le kouk goup pou dirije peyi ya. Dok, mwen mwen pense ke se pa empèche nou. Nou pa gen ase de dimensyon Sa fèn bagè dimensyon, se pwòsè kè yon pensè politik sou bagè fasil, nap fè politik pou nou jwi privilèj, men pap fè politik pou nou riske pou peyi ya. Pagè okèn kote, wap fè politik. Politik ki gen bas li kom interè, ou koman se touche interè, pou pa wè lè mwè rè van. Pagè okèn kote sa fèt, pagè moun kap padon nou. Mèm wòs Etats-Unis, yon ne barè kè n'oublie sa kè gen dè prezident wòs Etats-Unis ki moun risikou. Ya sasini. N'oublie sa e. John Fitzgerald Kennedy mouri, asasine sou pouvoi, e se la mafya ktou yel. Se paske lte kwa brase mayen de gwoz interè et desinterè. Non selman, an interne, desinterè geopolitik tou. Mbrezke si yo si di a te gon Fr John Fitzgerald Kennedy pa rapo a gye Ukren nan, yo tap tire lankon. Yo tire sou tion. Sa vezi, pa gen jwap nan politik, se pa, pa etajouni ki gen servis sekre, yon nan servis sekre ki pi importan. Mm -hmm. yon kantite de servis d'intellijens a la fwa privé et publik, e pa pwoske gen tout sa yo, e pa pwoske se peye ki di ki montre ke lipi sekurite nan moun la ki fè ke lò a fè politik ou ka la gen kon tout kote, ou bie ou ka prepozisyon ke ou vle, se pa vre, debi gen politik kap fè ton kote gen gwen terè, fò toujou atan nou debou koman se manyen des enterè, se mm -hmm. on pari kon fè sou la vi ou ane pot ki lor ka asasine ou, ane pot ki lor ka meto a te, e sou pa pre pou ki lor asasine ou, sou pa pre pou perdi nanman da ou, goun seri de desisyon pap jom kap ran, e si ente ou ou tou, li laka e moun kap komandor yo, ou deja konen, genyen de desisyon, ou pap kap ran, donk nan sa sa ap pou mwen men, jem ap di l nan pa konsekans, se ke se pa empeshe ou empeshe nou sistematikman, se dimensyon nou pa baye, tep nou pou nou pronseri de desisyon, mwen genyen garanti, Si klas politik la, wè mba di pouwa pou oposisyon. Si la klas politik haisyen, yo te mette tet yo ansam, te yo di konsa, ke se lan bra le, nap mette haisyen nou oposisyon d'izolman, pou l'kagen kooperasyon -ko avèk nè pot ki peyi. Wè sa, nou te kafel. Ha, ah, ok, pa, mba gen problem avèk Etats-Unis nou, mba bran la. Pa, mba gen problem avèk la Chine nou, mba bran la. Se de posisyon kwa wak apren, d'ayor, C'est des positions que vous avez des pays qui prennent même, par exemple la Turquie. Jusqu'à présent, vous ne pouvez pas vous dire qui est le pays. Tant que vous avez des Poutine, tant que vous bon ami États-Unis, Poutine, tant que vous que vous la Chine, et vous avez des pays. C'est pour le pays. C'est clair. Monsieur Zouli même, attendez. C'est un intérêt pays d'abord. Il n'y a pas qu'à faire un ni trois ans avec Peppa, C'est un intérêt Jodi a si se Etajouni ki ka pemet ke l garanti intirel. Par exemple, jodi a la laktyou la ki bezwen entrenan industri armeman, industri mm -hmm. avyasyon de ger bae sa yo. Et Etajouni di, l, me ki di l mpropozo, li di bae problem, na pa avanse. Deme la la ou si propose l ou lot di l ki pi enteresan, bon la bi Etajouni eskusem, bom fok apesou sa, mbra la. Apre, deme se la, Chin ki di l anfel, li di bon bae problem. Ouè, ouè, wapwè, la presse internasyonel ap di ki Erdogan son ne kap la loz, e pa la loz. Se la Turki d'abor, paske li mem tou lgon rev pou peyil. Li mem tou lgon wolke vlejou au nivou internasyonal. Li mem tout le tae men la Turki, son peyil tak ou jen la Rusi ye ya, tak ou jen Etajuni ye ya, li mem, li nan projeksyon pou le ve, pou le ve zane avenir. Vek mm sa -hmm. ve di ke, son dimensyon ke misye pren, kom dirijan, mm -hmm. epi li di, mè te peyil m devan, tout intérêt. Je ne vais pas le coller comme avec les États-Unis parce que les États-Unis disent la bombe ça et puis l'homme fait évaluation. On ne parle pas de qui ça après 10 ans. Je ne vais pas le comme en bas Canada parce que c'est Canada, c'est Trudeau, c'est bel garçon. Non, je ne vais pas le comme en la Chine parce que le eh, président chinois, ok, il fait un bon discours en faveur d'Haïti, non. Je ne vais le comme en bas la Turquie parce que les États-Unis font une déclaration. Mais c'est dimension pour nous gagner. Je dis à la Chine. Bon, pas que monde malheureusement les m'a garder tableau m'a pas de monde mm -hmm. Mais nous supposons qu'il y a des monde qui dit qu'on ça que bon comme ça qu'passé besoin qu'on 24 sur 24 comme la Turquie c'est lui même qui ca 40 24 sur 24 24 et ça le paraît pour le faire que États-Unis sauté que le pomper nous pral là. Nous pral là. Donc ça veut dire faut mettre dans position d'isolement pas fouer comme trop en bas, en bas 20 personnes pour personne pour capable de pour capable définir pour capable défendre intérêt nous. Je dis à la pour ça... Bon, pourquoi représenter Foucault Par rapport à la vision de Saline, Qui lui-même était pays, côté tout le monde qui vit là-dedans, tout le monde qui voulait vivre libre, tout le monde qui voulait faire commerce libre, qui est Haïti. Bon, par rapport à ça seulement, on supposé pour une position d'isolement. On va dire qu'on n'a aucune grande puissance pour parler... Par rapport avec l'histoire, par rapport avec ouais. son passé. Et même toujours dit dire ça. Par rapport avec histoire, avec son passé, sa yon raconte ou l'école, sa politiciens yon fè, lèk yon bezwen, motivò pou soti nan l'arri pou wè l'manifestè. M'bat suppose wè nou anba ni vot les Etats-Unis, ni vot Kanada, ni vot la François. Okay, Kè wap defan nè tè wè, m'ap defan nè tè wè. Sou dosye sa m'akus, m'raple mwen, lèk Jovenel Tal patisipe nan Sommet G7, nan peyi Kanada, c'ete an 2017. E lèk ite rive lot bawa te ge reynyon sou kesyon resous min nan peyi da iti. Mm -hmm. Ou kesyon eksploatasyon lò ba izayon. Ge yon gro gwo toro an Afrik, misye nan tout Afrik lanet nan kesyon chèche lò an batè, misye se nombe wan. Metè ansam avèk divers gro kompany nan peyi Kanada ki repute nan kesyon chèche lò. Le yo kwa san seman vek Jovenel, yon palan seman Jovenel, e pi Jovenel Moïse, pa d'akor model di lyo ap fè, mm -hmm. e pi le Jovenel toune nan diskou li te baye nan Ayopo tou sen l'ouvertu, m raple m, Jovenel te di kon sa, pa gen peyi gizan mi peyi, chak Yente. peyi ap chèche entere paye ou non lot peyi. Definitiveman. Kle. Mm-hmm. Paske les Etats-Unis, se sak fowè, politisyen ou pap ka pren desisyon, lè kon vin avè komplan, set prezident, se nouk vin an set prezident, pardon, nan mm -hmm. lavel nan karikom, nou fè de proposisyon, set prezident. E pap liye. O liye bagay la soti nan Karikom pou toube nan OEA, pase al nan Nasyons Unil, soti nan Nasyons Unil, toube nan OEA, al vin chita nan Karikom. E mem souwe dirijan Karikom yo, <coughs> ap prende desisyon, ap fede demache. Mm -hmm. Se toujou gran peyi sa yo ki kapede, paske les Etats Unis vin rive nan Kafouket, piye m vin mare ansama vek dosi Haiti. Edè fwa m ap kle ansan m ma avor, Markus, mm -hmm. blan se pa bon volontè l pa genyen pou avanse pou edè peyi d'Haïti. Men se ki volontè dirijan ou yo genyen d'abor. Jean Koso di la, yo pa fè politik pou devlopè Haïti. Yo fè politik selman pou defan etere pa yo. Men, kon ba a yon oubli, fwou kou pè mè, mèk mwen di sa, mwen se mèm ba yon ap di yon, men mbra l di l lon fraz tre semp, epou dirijè yo toujou sonje sa. Fwa se yon pil fwa nek la pa ke yon pa konen l lon, En pile fois, l'un pourrait pouvoir oublier les principes politiques ou les principes classiques dans la géopolitique, en termes de pays à pays. On petite phrase très simple que nous tous connaissons. Les États n'ont pas d'amis. Ils n'ont que des intérêts. Donc, l'homme est d'Oran, un exemple, ça, parce que c'est l'exemple parfait. Chaque fois, il y a des gens qui sont là, et pas sous le sous-seu. Et pas là, l'ose a l'ose. C'est -ce que, mes amis, si, si c'est les États-Unis qui permettent l'électrifier à 100% la Turquie, ils comptent libéraler. Exactement. Si c'est le Canada qui permettre que l'éducation garantie à 100%, il ne parlent pas de le Canada. Ils ne parlent pas de le Canada, ça ne pas porter rien. Et c'est ça pour nous changer tout. En plus, il faut aller chercher qui ça ne baille. Parce que c'est négociation liée. Mbeje Kanada investi nan edukasyon akay na mwen poske mwen rekonnet ke le nivou d'edukasyon ou Kanada li goun standar ki boku plize leve ke lot yo uh -huh. mbeje foun kooperyasyon answesans ansam avek li mbej uh -huh. mwen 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 goun bagay pou mbali goun bagay pou lkabon sam bezwen efektivon so si se konsal se bise bo yap bo yo tou komande yo li pa on negosyasyon anko se on doyo faw E son fave ou fow. E depi ou fow fave, ou pagin pou diyanye. Le ap men e de politik ki pa bolaka ou pagin pou diyanye. E se sa krive nou la. Donc Erdogan, e som tout, son neg ki li men ap gade, kote ba el abon pou li, wap ou Etat-Unis pa ka kritike, el pos Etat-Unis kone ke Etat ou pagin zami se entere o gen. Intereo, deme, deme la, si la ou si nou oposi sou kote, Etat-Unis ouwe ke salbe juan, se nomen solman la ou si liye. Oh, bro, toujou an de negosye. La mande pou Zelenski, gade Zelenski moun nou vreman dezole ke gyer la te fet, i wale djou bon nou vreman dezole ke gyer la te fet, men la e fonsen chou mwanyen pou kou anten nou apoutin poske e la gyer a tro djuri. La mdjou gyer a tro djuri, ba, e salbwa, se enterele mwen. Ma küs ki tem don bagay nan pati sak ekstremement important. E mm -hmm. Le dè peyi nan gyer, mm -hmm. epi kounya la, gye youn ki nan mitan. So a di zon l ap finanse sa kont sa... Mm-hmm... E... Pendan ke l ap finanse lot la... Kont lot gren kap batay la... Mm-hmm... Li santi lot la ge plus puissance... Ave di la korel... Ya... Yeah. Ge bagay pou kompran... Mm-hmm... Lot peyi ya... Militerman li pi puissant... Mm-hmm... Tant ou menm ki son lot gran puissance... Ou ap pousse l'ot peya pou l'kontinye kenbe gè ya. L'ot peya li menm ki gen misil la, la bomba do. Gon paket bagay la ap krasi la kayo. Mm -hmm. Ou kompren? Gon paket moun kite la kayo. Des eksper. Tout pral oblige kite peya. Pa... Bon. Gen k pral kite pa tout nou. Pase gen kap krampè pou defon peyo kamen. Mm -hmm. Gen k pral batay pou defon peyo. Klenk. Mm -hmm. Men goun paket kap kite peyi ya. Par exemple, si nou pran program Biden, genye yon pati ki pou Ukren selman. Mm -hmm. Moun yo asure yo kap, antrena, kap soti Ukren, kap vin Etats-Unis ya. Ki asure? Se de profesyonel ou, Marcus? Wè. Ouais. Eso wa samdou la. Se de profesyonel ou, mèm jen ja seman avèk Haiti, mèm jen ja avèk Cuba, etc. Se de profesyonel kap kite lout bowa. Se de zegenye, de zagonom, de medisyen, de zinformatisyen, etc. Kap rentre nan le peyi les Etats-Unis. Pati pa, sa eksem man impotant. Sa mm -hmm. ve di, yo ap vin bayi servis la, epi yo menm yo ap boza magbal pou. Bim. Pabliye, Ukran te jwe yon gro rol nan kesyon e ble dan le mod. Mwen kwaye mm -hmm. Ukran se dezyem peyi ki bayi plus ble nan le mod. Ouais, Lepe mm -hmm. non, so you la an geg asom. Esko ap ka fokus nan plante. Non men, Gombay, oujou pwen so ap diya la, yon nan desisyon ke mm -hmm. Vladimir Poutine pren, ke yo pa pale de li an pil, e malorizman pou l'Ukraine, pwenden ap la fe gèlan, se ke li sekurize preske tout parti sa net kote yo prodwi de sereal, to koublei. Exactement. L'Ukraine, ansame avèk la Roussi, pouke pou, pou, sa mdi ansame avèk la Roussi, se pwense ke Like mm -hmm. Il it. y a des côtés que vous partagez comme frontières, que vous oh. cultivez, blé par exemple. Effectivement. Première décision que Vladimir Poutine prend, limite de contrôle sur le blé. L'Izikou, dit ouais parti ça, nous tout prenons. Et c'est moi-même qui dis dit qui leur exportation ça a Et blé ça, important, non seulement pour l'Amérique, parce que blé à partir de blé, il y a un paquet de produits qui font notamment pain. Tifarin, nous, gars. Et l'huile encore. Et puis l'afrique tout à partir de ouais tout grand bon intéressant que la, la Russie a fait c'est parce le connaît que, que Gomblé la produit qui est important pour l'afrique et l'afrique l'autre dit l'afrique garde taille continent exactement et regardez taille à tout c'est pas le pas fait ah oui hum. donc faut nous comprendre hum. que c'est pas parce que Laurent Vladimir Poutine même font discours en faveur de l'afrique c'est parce que les mêmes africains c'est intérêt la chercher en afrique exactement intérêt la chercher en afrique nous même nous toujours toujours sentimentalistes. Ok, pays s'arrête. Quand est-ce que le pays connu Qui bataille est-ce que Est-ce que Poutine est en la bataille indépendance à Qui est-ce que Est-ce est la vous? Non. Est-ce que Poutine est dans même bataille de Parce que c'est une question relation blanc, blanc, noir, noir. Gardez qui quantité aide les États-Unis, l'Ukraine. Les politiciens ici ont toujours dit ça et puis gardez-nous là. Mais mon 2-3 milliards, il n'y a pas qu'à dans nous. Non. Il y la de 3 milliards dans Vous faites qui ça Esko gen ge wap fe? Kisa yo bezwe nan perdite? Kisa yo bezwe? Pardon makis mrel bau. Kisa yo bezwe aiti yo pa pren l deme matin? Sa yo bezwe? Deme matin la yo vle pren un, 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 un. Desen kaote. Yo rale to a politise e ou men mou getel dosi, yo getel dosi e foun tipe e bi banou prasa. Yo deja genye nou. Mm -hmm. Nous déjà comportons nous en esclaves mm -hmm. Nous déjà mettons nous en position parasite déjà. qui ce qu'on a besoin de faire Pour nous lever combien de milliards pour faire qui ça Qui ça Alors c'est ça qui est important. Des fois, il n'y a pas l'argent, non Mais pour qui raison plus on boire l'argent C'est bon l'argent, on joue dans le cimetière. C'est bon l'argent contribuable américain. Qui paye taxes, qui paye impôts, mm -hmm. et puis a un trésor public américain, c'est l'argent qu'a prend. et puis il y a une série de bagages dans le cadre politique international lui. C'est pas comme si sont l'argent qui sont jalés, l'argent tombe en côté, non? C'est l'argent sans monde qui travaille aux États-Unis, c'est l'argent contribuable qui a payé taxes, l'argent des gens qui a payé impôts. Ek yo pa karan ni krete kon sa vep yo bol ajan. E menm, ok, pou yo bol ajan, ki, fok yo gon tere nan bol ajan, e okay, pou yo bol ajan an tou, e sa ki sa ofri ou menm tou? Ki sa ofri? Donk, wak kesyon sa li fondamental fok wak kesyon pose ya, e sa genye anviron 3 an mdekon fè emisyon, mdekon preske fè an semen sou sa. Un an pi gwo problem ki genye avèk politisyen haisyen. Se ke, genye 3 politisyen ki genye gen zanou ka wafèv. Il y a trois politiciens qui ont pris la marée dans pied table en série de la communauté internationale, pour me dire, dans son ensemble. Il y a trois politiciens haïtiens qui ont intérêt à tout pays qui constitue un groupe. La France, les États-Unis, mm -hmm. l'Union européenne. ou prend un bon lot qui... Represente peyi yo nan Haiti Piske se son des ambasade Ebyen Nou gen to politise ki gen tere laka e moun Sa yo ki feke gen de desizyo Ke yo pak apre Donk goun nesesite pou ke nou gen de moun ki Otonom ki nan l'Etat Ki bagen problem ou koupe vizal Laka e li pou bagen laka e li Laka ou Kle Eske Etasuni ka koupe vizal nan i bouke li Ki mele Sa wap Etasuni Kle li menm Ce pays-là sécurisé pour vivre tout en étant dans pays. Qui te m'explique un bagage qui est extrêmement et compliqué, en même temps qui est en même temps? Hein? Bon, je la République Dominicaine, pas oublier, mm -hmm. mm -hmm. la République Dominicaine a sanction tout. Qui ça fait République Dominicaine sanction sanctionné? Qui politicien, bien qui chef dans le pays d'Haïti, qui a sanctionné la République Dominicaine? sanksyonè yon sitwayen Dominike ki fè de zot nan peyi d'Haïti. Pag yon va yon sa. Paske Dominike an Arangel li kapab genye buznis li. Par exemple, si la plantè, si la e, e, transformè diversè e, e, plantè pou voyè vann nan peyi d'Haïti sou fòm poud l'ouil ou bien ne pot l'ot bagay. Li asyrel li metè endistria an republik Dominiken. Ben, e pi la voye poduya an Haiti. Uh -huh. Si de me maten gason, Haiti ta pou desisyon. Lou il li ya ou bien salap vou evon nan peyi d'Haiti kakampe, me biznis liyan ap foksyone an Republik Dominikene e la batay pou ke jwen lot peyi pou kavan sa ke la poduye. Men nan peyi d'Haiti, politisyen nou yo sa ou fe, la jen bay pou fe wout, yo pran l, yo l achete bel building an Republik Dominiken. Mm-hmm. L ajan bay pou konstu l opital, yo l investi nan gro biznis an Republik Dominiken. Yo pa kompran, si ke ta gon problem on mate, mm-hmm, e dirijan sa senti gom bagay kap fet nan peyi da iti ki pa nan ite rel, mm-hmm, ki sak pran l pase? Ebe yo ap fon jan, Biznis sa yo te gen lòt bowa Se sou li Yo pre albaze pou fe chantaj Pou ke ou menm anko kapab batay Kont moun ki desi defon bagay la nan peyi naiti Ou fin bali Se sa yo le intere a oui? Se intere a yo oui? manye oui? Ou gen biznis lòt bowa Yo, yo pre an biznis la Ou gen pitit lòt bowa Ebyen eh yo jere lbou Ou gen yon Laje nan kont lakay laka yo Eh bien, ils ont le, le bout et qui sont dit. Et d'ailleurs, toujours de loi nan yo, des lois dans pays ça qui vous permettent que l'administration l'y prend décision décisions ça contre des étrangers qui estiment agi en délinquant. Et agir en délinquant, c'est bon un qui bien défini, non. son un comme si c'est défini lui, ou qu'a fait simple déclaration, il estime que son déclaration contre l'État dominicain et puis autour tout géo dans dans la liste des délinquants. Et puis, à partir de l'OASA qui existe, libère aux provisions pour que vous geliez contre, pour que vous preniez un business, et puis, s'entendez, so vous faites chantage ensemble avec vous, vous obligez de négocier ensemble avec vous. Ou bien vous venez travailler dans l'intérêt yo. Au détriment pays pays, là. Définitivement. Donc, mais kounya, si vous faites un business en Haïti, et c'est là l'État haïtien méchant. Sous tes batailles pour la stabilité dans le pays d'Haïti Parce qu'il y a des gens qui sont capables de faire ça Définitivement Et c'est là l'état ici est méchant Le travail que l'état est supposé faire depuis ces 20 dernières années C'est assurer que L'établissement des business en Haïti Son bar est facile, simple N'importe qui qui gagne Un crédit la banque Qui gagne un lien crédit la banque Qui gagne un capital On est qui gagne 1 million de dollars, qui gagne 2 millions de dollars Ou bien qui gagne On fotune ki ka evalue an paket l'ajan, ki desi de fe investisme an Haiti, fok se ton bagay ki te ka setop, foko nan yon de jou, de jou, toa jou. Yon jou, de jou, toa jou. E pa bel zin kap kreye, non? Men, sou le papye, biznis langet an fet. E se yon nan pi go bolem ke ni genye, 3 proje moun ri pandan wap pensil la. E pa 2 proje ke te ka fet sou Haiti, non? Mwen mtout te map gade de video, mpwase mkoun prete m lan nwit, monter sur ordinateur, m'a regardé des vidéos, m'a préparé des vidéos côté de Slagons qui deviennent dans un gros projet sur Nord-Est. Parce que l'État lui-même l'a fait chantage. L'État fait coquin. L'État, après un an, deux ans, obligé de retourner côté de l'État. bon on prend un exemple qui est clair. Johnson Napoléon. Ouais. Johnson Napoléon en tant qu'haïtien. C'est pour faire haïtien C'est pour haïtien de s'en mêler. bon haïtien Haitien pur, Haitien 100% Marcus, vini pou l'mete biznis nan peyi da Haiti. I kapap? E sa ki di sa ki tri, sa ki fe tou, defwa an pil neg, ki se de kaon pulaka yo vini, yo estale yo nan peyi da Haiti. Marcus, kamo te ka kompran? Pon neg se investise, li soti nan lot peyi l vini Haiti. La li ve, senate agon lo l ajan pou l vande li. Député Agon lo l'argent pour le mandat. L'État agon l'eau l'argent pour le mandat. Mm -hmm. Nègre oligarque Les bataille pour le faire ensemble avec les sécurité. Les gens business zone sécurité. zone Comment on fait pour ne pas rentrer dans la gang, mon Dieu? Mm -hmm. Et l'homme en République dominicaine, où aller côte supposé aller République dominicaine, où pas semaine une semaine Marcus pour où papier. qui est pour l'égal. Mm -hmm. Yo kreye kondisyon pou ko legal. Men se sa, yo moun kapte pou. Yo wè, yo wè, ke ou gon kote wap fè la jan ki kle, yo wè adresi wè tout bagay net, bo, se apati de sa, tout pou kapab ouvri yon kote banke. Par exemple, gen moun pou yo ouvre kote banke, oblije gen fiche transfer, kon gon la jan kon ap sote yon kote. Mm-hmm. Si c'est travail ou ap travail, tout gen bureau pour aller, pour aller prendre, pour que Yoba ou, ou lettre et puis à partir de lettre ça pour aller dans la là on dit, mais l'ettres là, pour y'a ouvrir un compte bancaire pour, à mm -hmm. papier y puis tout bon, quatre la même joie, etc. Ou quitter la République dominicaine, ou traverser, ou aller dans n'importe quel pays ensemble, quatre y'a ou à passer, ou ont retirer l'argent sous lui, ou qu'à acheter ensemble avec mm -hmm. Est-ce que vous comprenez ça, Lòmè te biznis la tou nou espas wap van, pa gen moun kap vinik pou dò. Majistra ap ap vinik pou ldi fò bèm tan, depite ap ap vinik pou ldi fò bèm tan, genk nan ap ap vinik tout pou ldi, fòk ou bal tan ou gen kamera, gen elektrisite, gen tout bagay. Dok se tout bagay sa ou ki important fòk ou. Lò lòp fè peyi, fòk ou ouvri peyi ya investisman. Bò kote la jounè sa pral travay. Genyen 40% de populasyon ki se de jèn, jèn lòn di jèn, C'est des gens qui ont âgé entre 15 à 24 ans par extension à 34 ans. Donc on paquette de qui ont environ 30 à 34 ans qui a au moins 31 de population ça veut dire sous chaque 100 personnes dans population on a, a 30 à 31 qui ont 34 ans ou bien environ 34 ans qui marchent au travail. Attendez, on a 34 ans. Dans le pays là l'école il n'a pas travail, Il ne du pas travail. Il ne peut pas faire rien. Parce que ça arrive que nous ne pas pas travail en côté. Mais le combat est la PCF. Il ne peut pas faire rien. Puis le programme c'est pour une bouteille toute la journée, il y regarder des matchs de football. Jouer domino. Jouer domino. Ça veut dire qu'on est comme ça qui ne peut pas faire rien. On est comme ça, il y a l'oisiveté. Il faut toujours appris en français la nous. L'oisiveté est la mère <impro gravit 'ilà> de tous les vices. Exactement. Comment vous ne il pas rentrer dans le vice Ou, oh, koman fè pou l'bavou lò? Ou nè ki pap fè an yè? Sak, li gen rev. Li pap fè an yè, ou lè ka travè. Mè koman fè pou nèk sa li mèm li pase un an, dwez an, toaz an, pou l'pare an vi pou mwa emoun? Oh. Pou l'pare an vi pou mwa emoun? E, pabliye, Marcus. Lè nèk la chita, jounè jò di ya, kan mèm, la brase pou lè jwen 25 goud, pou lè jwen 50 goud, pou lè fè internet. Ok? L'Elfine Brasse, pour le jeune de l'argent pour faire Internet, la garçon. Mm -hmm. Il a les téléphones, il le montent sur YouTube, il sont sur Instagram, il sont sur TikTok. Il a belle nana, nanas, il a des qui a bien passé, mm -hmm. la a des grosses machines, il a des belles chaînes qui vendent des milliers, mm -hmm. même des millions. la a des belles qui n'ont pas... Cristiano Ronaldo qui souterrait mm -hmm. qui vend vend pas 200 000 dollars, etc., eh bien, nous pas réfléchi, monsieur, forme d'affréter comme ça. Parce que c'est ouais, ouais, maintenant. Mais par contre, qui sacrifice qui fait pour mon ça. C'est ah. où well est we artiste, la belle machine, la bien vivre, mm -hmm. la shy. Mais par contre, les qui qualité sacrifice, qui cotise un et qui fait. Alors qui passe, nous ne s'est pas dormi mm -hmm. combien de fois. il dort ensemble avec gaz. pas a so, tellement d'activités après pas de temps pour manger. li pas ouais ça. Eh bien, Mouna John Chita, l'a réfléchi qu'il est pour ça. Mm -hmm. Et pour lui lancer des façons. Soit il rentre dans le volet, ou bien il passe tout le temps à jouer azar. à ça. Bon, ça, azar, son l'autre bagaille qui finance un macro-marquiste dans le pays d'Haïti. Oui. Et et on bah parce que Aza a évolué. Quand y a même la foi chrétienne, on est capable de camper en face à Aza. Eh? Non, monsieur, il y a un hasard qui est sûr. Ça veut dire, on ne peut pas même rendre compte où jouent toutes les gens. Parce qu'il y a des gens actuellement là, qui, en Haïti actuellement, ne parient pas. Exactement. Et, parier ne parle ce c'est pas pour du publicité. Mais ou bien site de pari à jouer. Ce pas un hasard qui entraîne un hasard chaque jour. Il faut jouer de l'argent. On ne peut pas jouer de l'argent. Mais c'est un hasard qui joue. Mè non kounya pa... la, se ki koto jwen kop boujou ya aza, se la wap fini tetwa wè. Fon jwen, e fon jwen kop boujou la. E mè kou kibwa wè kop sa soti. Swa wal feme nan sou an moun bako nou fon koukou ken kou sou an moun, <laughs> ou bien se l'ajan, l'ajan fon miwa l'etranje nan diaspora vowe ba ou, e sa liye vi. E pou kon sa kbella, moun sa yo makisyon kwen nan chans. Pendan ke wade fwa moun kap vowe l'ajan bayo a, Moun sa apre di di la ap travayou. Men yo di ket a. Ah. Yo senti sa yo ap gade nan televizyon. Ah. Se kon sa pou fomi an tayye pi pou fomi ap jere yo. Poutan se pa mèm realite ya. Ma ah, kon sou probleme. Yo kon ah, fomi an ah. l'étranger, yo wè de moun kap chay. Mm -hmm. Yo wè de moun kap biye pase sou rezo a. Ah. E pi yo wè fomi an mèm se ti bagay, se ti mounen la ap kole kole pou l'bayo. Se vre, yo pap di non. yo ap pral, me leke yo fin pral, paday yo ap manje diri, yo ap pale moun nan mal, ki vo el pou, paske yo estime ke li to opiti. Mm -hmm. Donk, moun sa, tout rev li, se pa pou la l travay nou, se reve yon bon matin lge la ajan, epi pou l montre, sakte kon ap tou ye venan, vat li ki al etranje ou bie, ki nan peyi da iti, ki kon ti bagay la ap fe la peyi, del la pou l chay sou li, pou l montre ke l pa anyen. Ambil fwa se kon sa moun sa yo refleji. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prali. Men, map kito na bra pa pa modji. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun. Nap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.